Oh, mesye Djou. Ah, enben, nenpòt fason, frè m. Enben, m ap fè yon avanse pou wè pou chita. A pa pale ak granmoun. Enben, se konsa l ye wi, Djou. Monchè. Pitit manmi nan lèn nan. Oh. Sa k pase w la? Sa w gentan gen la, mesye Djou? Sa k pase w la? Djou! Kòmsi w toujou nan bagay sa toujou, nèg? Pitit malveyan sa, se li menm ou vle chwazi pou al genyen kòm madanm ou? W ap pale la, ou pa janm ranse anfòm. Non, hey! Gade, gade, gade gwosè kat pa kat li, monchè. Ou wè gon bagay la? Yo! Sa vle di la, m ap ka pakin, m ap ka fè levye, m ap ka fè fren. Ou pèdi deja wi. Ou a, si w wè manmi Lèlèn manje papito konsa, ou menm ou gentan nan founèz la deja. An fè manje a. Woy! Pa bliye se malveyan m ap aprann tou, m ap etidye malveyan. E sèl manmi Lèlèn ki la malfektè. Tchou! Malveyan w ap aprann nan, poukisa w ap aprann li la? Enben, sa manmi Lèlèn ap fè, mache manje pitit moun, epi tou sa k pase? Bon, ya, konnen se yon gwo jènjan m ye tou. Sa w ap fè kounye a la a? Enben, pa gen diferans ant mwen menm avè manmi Lèlèn. Wi. Manmi Lèlèn ap manje moun, m ap manje pitit manmi Lèlèn.